So li menm li nan gè pou kò l. Li se yon lame pou kò l. Si nou gade aktyèlman sou Facebook lan, tout Facebook nèt, tout moun, tout aktè, yo tout fè pil. Tout leve kont li menm pou y ap kraze l. Tout leve kont li menm. Pou yo jwe nan may pèp la depi day one sa ap fèt. Depi okòmansman sa ap fèt. Li toujou kanpe pou kò l, li lite avèk tout moun. E sa nou pa eseye konprann, gen, yo atake nou nan tout fason. Yo fè voudou, yo pale, yo limen lanp, yo joure l chak jou, li toujou pou kò l. Li ka gen youn ou de moun ki fè yon ti kanpe avè l. Beside mwen menm ki madanm li, m p ap janm bay vag, paske m te marye avèk li pou m sipòte mari m, pou m kanpe avèk li. Malgre move moman k ap pase, m kapab di nou aktyèlman, fòk gen yon moun ki pou ka pale pou li, fòk gen kèk vwa ki ka pale pou li, fòk gen kèk moun ki ka eseye konprann. Èske nou pa sonje menm Bondye, menm Jezi Kris ki te vin sou tè lan, lòske li te, li kanpe a tout, li gen fòs, li gen pouvwa pou l kraze moun. But piske tout on enmi, on ti gwoup kòmanse kanpe nan kò l, yo tout nèt yo vin fè jiskaske yon nasyon vin lapide l. Men at the end of the day, non pa l ki pwisan, li rete non l renye pou jiska no jou tout moun kwè nan li, nan Jezi Kris la, nonm sa ki te vin sou tè la ki fè, ki pase plis mizè, ke yo bat tout, ba l tout non, yo fè tout sa yo konnen, yo kraze l jiskaske yo brize l. E m kapab di nou mwen santi se nan faz sa ke mwen ye. Mwen nan lit. Pè Jojo pa gen moun ki pou defann li. Tout moun ap fè lojik pou l ka, pou yo ka antre nan lojik tout moun, nan moral tout moun, pou yo kraze moral tout moun, pou yo ka kraze l. Pou yo ka kraze l. Men mwen menm mwen kanpe la avèk li, kòm madanm, avèk kèk moun m konnen ki kwè nan li, ki rete kwè nan li. Lè m rete m mande lapriyè, se paske m konnen atak yo di. Yo mete l nan yon sitiyasyon kote ke li pa gen lalwa pou l pale. Yo mete l nan yon sitiyasyon kote ke yo vle brize l. E sa fè li deklanche. E sa fè li santi non sans. Li pa gen moun ki avè l, pa gen moun ki pale, pa gen moun ki kanpe pou li, ki pòt pawòl li, li pou kò l. Li pou kò l. M ap mande grenn moun ki rete avè l yo, rann mwen sèvis, gen anpil moun ki konn sitiyasyon m aktyèlman. Malgre ke yo konn sitiyasyon, yo konn sa k ap pase, but yo deside kraze l nan fason pou yo kraze l. Yo kraze l. M p ap vin sou Facebook la pou m eksplike tout sa k ap fèt. But mwen ka eksplike atak yo. Nou wè tout moun ki kanpe la depi 4 an nan vi Pè Jojo ap kraze l. Chak tan l kanpe pou l defann li. Li kanpe sou Facebook la, li mande eskiz, li mande pou nou sispann. Jiskaske l rive nan yon kote li pa gen kontwòl. Jiskaske l rive yon kote li pou kò l. Jiskaske l rive l pa gen yon moun. Li gen dwa leve yon jou, leve, li leve kont nou tèlman nou konnen ki valè presyon, strès ka pote nan yon moun, nan vi yon moun lè w chita w atake l, ou takinen l, ou takinen l, ou takinen l. Pè Jojo pa janm pase yon jou, yon jou nan vi l sou Facebook la depi lè m konnen m rankontre l pou yon staff moun pa kanpe la ap kraze l. Gen yon zye k ap gade, gon Bondye k ap gade. Gen zòrèy k ap tande l, gen moun k ap wè l. Li mèt aprè 10 an. E menm kan l ta leve, li leve kont mwen tou. Gen moman k ap pase, m jis prè pou yo. M kanpe la, m kanpe la, m prè pou tout sa k ap vini, tout sa k ap vini. M pa etone, menm jan li menm, ni mwen menm, ni Chantal, nou menm ki koup sa a, moun, nou gon staff moun ki kanpe la, ki vle kraze l, ki vle kraze l, m jis ke vle pou pèp la wè sa, pou yo konnen sa, gon staff moun ki kanpe la, ki vle kraze l. M jis vle pèp la konnen ke gen moun ki deside pou kraze Pè Jojo jis nan zo. M ap mande lapriyè. M ap mande moun ki kapab ede, moun ki kwè nan li. Fò pa bliye, li te sou Facebook la, l vini l konn fè nou ri. Pa gen yon grenn moun ki pa benefisye nan sa ke l te konn fè ki bon. E kounya, nou bezwen èd. Se pa bon staff moun sa yo kanpe pou y ap kraze l pou tout moun vire do ba li. Pou tout moun pa priye, se priyè nou mande, se nan li nou ye, se priyè mwen konnen. M pa konn lòt bagay ankò, se lapriyè m mande, se priyè m konnen, se sak mwen m konnen, se priyè, se jene m konn jene, paske depi m leve se sa fanmi m aprann mwen. M ap mande tout moun ki kapab ti grenn ame ki rete ki la avèk li a, ede m priye, ede m pou chanje tout sa nou wè ki pa fè bèl devan zye nou. Ban mwen fòs, li bezwen fòs nou, li bezwen sipò nou, li bezwen nou pou n kenbe la. Tout moun ap kraze l, tout moun ap blèm li. Tout moun ap blèm li tankou se li menm sèlman ki peche. Nou tout peche, nou tout se lòm, nou tout fè, nou tout pale de li. But kanta se li menm konnen nou tout kanpe la pou yo kraze l. Pa bliye staff moun ki kanpe la pou yo kraze l. M ap priye jiska lafen. M ap priye jiskaske sa sispann. Se priye m konn priye. Tout moun ap vire do. Sa ki fanatik li kounye a, yo revandike. Oh, mwen menm mwen oblije retire kò m. Fò w konnen ke se pa sèlman lè sa bon pou tout moun la. Se pa sèlman lè l ap fleri, lè l ap fè bèl bagay pou tout moun dèyè praise li. Gen moman ki rele move moman. Mwen kapab di se move moman m ap pase la. Pi move moman m ap pase nan vi m. M ap mande moun ki ka ede m, ki ka bay fòs. M pa bezwen moun rele m pou bay fòs. M pa mande lajan. M mande rete soude. M mande lapriyè. M mande pou kèk vwa reponn pou ede nou avèk li. Mwen pa di sitiyasyon bon. Mwen pa di anyen ke li fè li bon. But fò n pa bliye, staff moun sa yo kanpe. Yo kanpe an kwa pou yo kraze l. Y ap kraze l epi apre yon jou, n ap site non l e m ap kanpe la pou m tande l. M ap mande priyè. Moun ki konn priye, ede m priye. Paske pa gen anyen Bondye pa fè. N ap gade pandan tout pandan m nan vi fè Jojo kòmanse fè pwogrè. All of a sudden, nou rete nou lage nan kò l. Nou tèlman takine l, fò l break down yon jou. Fò l ta break down yon jou paske nou fè l twòp. Èske pa gen yon konsyans ki pou pale avèk nou, nou di nou fè l twòp, nou abize l twòp, nou pale mal de li, nou pale sou mwen, nou ban m gwo dosye. Mwen kanpe la, mwen kanpe djanm, mwen pa janm reponn pou tèt li menm paske m pa vle pou l reponn pou sa yo afekte l. Nou kanpe la chak jou, nou fè manti sou tèt nou, nou di nou kouche m, nou bay tout move pawòl nou fè sou non l. Tout se manti. Nou fè fo dosye, nou fè fo papye, nou fè fo non, nou fè manti sou non l, pale de mwen, pale de pitit mwen, pale de pitit li, l ap pran frap lontan. E jodi a li break down. Li break down. Fòk nou tout ka kanpe pou nou wè sa. Yes, mwen santi gen frap. Mwen santi ke li break down. Fò nou gen konsyans. Nou konn tout paj yo. Nou konn tout moun ki kanpe la. Tout ex yo ki kanpe la. Tout moun sa yo ki pa vle l anyen. Li kontan, nou fache paske l kontan, paske l pa dwe kontan. Li tout sa l fè pa bon pou nou devan zye nou. Ba l on chans. Ba l on chans. Kòm nou tout ap mare konplo sou do l. Nou tout mare konplo pou n kraze l. Ti gwoup ki avè l la reyèlman piti, reyèlman minim. M ap mande si ti gwoup sa ka kanpe. Kanpe avèk nou. Kanpe avèk nou. Ede nou lapriyè. M konnen anpil moun break down. Anpil moun soti prè pou yo lapide l. Anpil moun ap chèche toujou chèche yon rezon pou yo ba li pou li ne kapab negatif. Until ke jodi a. Jounen jodi an nou tout kanpe la. An kwa. Ti gwoup ki avè l la, m ap mande kontinye sipòte l. Sa ki konn sitiyasyon sa k ap pase. Bagay yo pi grav ke jan nou konnen l lan. Bagay yo pi grav ke jan nou konnen l lan. But fò nou konnen se yon imen li ye. Lèzòm mechan. Kè nou di, nou kenbe la, nou frape l, nou kraze l, nou kraze l, nou kraze l, nou kraze l. Mwen menm de ladan? Mwen menm wi. Sou YouTube. Nou kraze l. Kon moun la gon bò figi m nan. Antoulèka. Alò? Antoulèka. Ti gwoup ki kanpe avè l la. Ti gwoup ki kwè nan li. Ti gwoup moun ki konnen ki konn benefisye nan li an. Jodi yo rive nan dènye limit lan kote ke yo kraze l. Pou yo kraze l, brize l, tòtire l. Èske nou pa wè sa? Èske nou pa santi l? Doulè a di. Soufrans lan di. Twòp pou mwen. Twòp pou fwaye m. Twòp pou mwen. Nou lapide l twòp, nou jije l twòp, nou brize l twòp, nou lage twòp vye chaj sou do l. Nou lage chaj timoun sou li, nou lage tout chaj. Jiskaske kounye a se sa nou t ap chèche pou nou blèm li. Bon, bon la, Twòp pou mwen. Twòp pou mwen, kou yo di. Men non. Wa poze. Konsa bon, tout moun ap aplodi. Konsa pa bon, ti grenn ki avè l la yo vle pran l pou yo fè l vire do yo. Gon Bondye k ap gade. Gon Bondye k ap gade. Sa k ka ede m priye, priye. Moun k ap priye pa janm pèdi batay. Nou mèt wè jan l ye. Sonje m di nou Kris te vin sou tè a. Yo lapide l, yo chache tout sa pou yo di l. Tout sa yo di l jiska yo kraze l la. Yo met ansanm pou yo kraze l. Evania, why you call me for? Yo met ansanm pou kraze l. Men gon zye k ap gade. Gon zye k ap gade. Son video w ap fè Gon zye k ap gade. Mwen menm de ladan? Malgre tout sa m fè, mwen pa janm reponn nou. Chak jou pa jou, yo pale de mwen. Yo mete, yo vann mwen sal. Yo vann mwen kòm yon moun, pi move fanm ki gen sou latè. Moun ki konnen yo fè manti sou tèt yo a ki konsyans? Èske nou pa gen pitit? Pou ki rezon nou fè sa yo? Nou fè nou tèlman pwovoke Pè Jojo. E nou ki fè li vin pwodui ke li ye jodi a. Tèlman nou pwovoke l, tèlman nou arase l, tèlman nou kraze l. Se sa k fè nou vin fè sa l remèt nou. Nou tout kanpe la kont li. Nou fè sòlda, nou fè tout sòlda nou pou nou kraze l. Abraham di sètase. Abraham di sètase. Behavior l vin genyen ki pi worse lan, se pa, se pa, se nou menm ki pwodui l konsa. Pa di ke nou pa wè l. Mwen kanpe depi day one, m ap fè l vale sa li vle, tout sa l fè, mwen kanpe la an kwa. Jiskaske kounye a m pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl. Nou mechan. Pèp ayisyen an se kraze frè nou, nou mechan. Nou fè l vin yon moun ke l pa ye. Bon, ou bon la wi frè, ou klè la wi. Ou kon dlo kòk wi. Men non. Jis sispann mezanmi. Sispann. Tout moun gen opinyon negatif pou yo bay de li. E kòmsi e li menm sèlman ki fè mal. Bon kot sa l fè ki byen tou? Kot sa l fè ki byen? Kot sa l fè ki byen? M pa wè m te janm pran Pè Jojo pou m ap li li ankenn kote ki mal. Lè ou dèyè pou l fè byen, sa yo fè, yo pouri l, yo arase l, yo joure l, yo fè konplo, yo fè tout manti, yo fè tout bagay. Yo fè tout bagay. Gen zye k ap gade, gen zòrèy k ap tande. Gen zye k ap gade, gen zòrèy k ap tande. Sèl sa m ka di nou.